Bon, mezanmi, sorry, sorry, sorry. Paske m pap rete, m ap fè rapid. Paske sa k pase, e gen yon liv ke m panse m ap jwenn nan Bib la, m pa jwenn li. E m oblije se yon lòt rechèch m al fè pou m ka jwenn vèsè ke m bezwen pataje avèk nou yo. Se sa k fè ke, mezanmi, m te koupe videyo a, paske m pa t vle pale nan fè nwa. M te vle pataje tout sa m ap pataje yo nan Bib la avèk nou. E m ap kouri byen rapid pou m al li e sa ke m te bezwen esplike nou yo avèk nou. Se nan 2 Esdras chapitre, nan 2 Esdras chapit 13 e vèsè 39 jis a 46. M pral li pou nou byen rapid. Ki di ke bout sa mezanmi li an fransè li menm. M ap li l nèt epi pou m ka ale pou m kapab detaye pou nou. Li di ke, Et comme pour votre lui réussit poursuivra une autre foule qui était paisible. Verset 40, Ce sont les neuf tribus qui ont été amenées de leur propre terre et en exil dans les jours du Osée, qui Salmanasa, roi des Assyriens, a fait prisonniers. Il les fit traverser la rivière et ils furent amenés dans un autre pays. Verset 41. Mais ils font meurt ses plans, excuse-moi, mais ils formaient ses plans pour eux-mêmes qu'ils quitteraient la multitude des nations et iraient dans une région plus éloignée où aucun être humain n'avait jamais vécu. Verset 42. Afin que là, au moins, ils puissent garder leur statut qu'ils n'avaient pas jamais, qu'ils n'avaient pas observé dans leur propre pays. Verset 43. Et ils entrent par les passages étroits du fleuve Euphrate. Verset 44. Car à ce moment-là, le Très-Haut fit des signes pour eux et arrêta le canot de la rivière jusqu'à ce qu'il ait traversé. Verset 45. À travers cette région, il y avait un long chemin à parcourir, un voyage d'un an et demi. Et ce pays s'appelle Assaret. Verset 46. Alors, ils y vécurent jusqu'au dernier temps. Et maintenant, quand ils sont sur le point revenir. Ok, kounye a nou pral eseye fè w konprann tout sa nou sot li yo. Mezanmi nou kouri rapid paske m wè videyo yo yon ti jan twò long. Nou li pou ou yon ti jan rapid. E kounye a la a menm, nou pral detaye tout sa nou sot li pou ou yo nan tout vèsè 39 jis 46 lan. E la nou wè ke nou wè yo di nou konsa, yo di nou ke e se menm moun sa yo, lè yo pale, yo te pale nou de foul moun yo, nan vèsè 39 la, kote yo te pale de foul moun yo, se menm moun sa yo Jan te wè nan liv Apokalips la, paske liv sa yo prèske pale de lapwofesi. E li di konsa, yo pale nou de 9 tribi. 9 tribi sa yo y ap pale nou an, e 9 branch, se 9 branch Izrayèl la, Asiryen yo te depòte a. M te esplike nou de bagay sa yo deja. Yo te depòte yo. Yo te pran desizyon sa a pou yo te kite wayòm Asiri a, kote ke te gen anpil lòt nasyon ki t ap sèvi zidòl. Enben, gwoup moun sa yo ke Lasiryen yo te vin depòte ale avèk yo, al fè yo prizonye a, lè yo rive lòt bò a, yo te pran yon desizyon pou yo te regwoupe yo. Yo te pran yon desizyon pou yo te regwoupe yo epi pou yo te pati ale nan yon lòt rejyon. Anpil nasyon yo te vin, se anpil nasyon, men yo t ap sèvi zidòl mal lè yo te rive lòt bò a. Yo t ap sèvi mal nan peyi yo Izrayèl. Lè yo rive lòt bò a toujou, yo te kontinye ap mal sèvi. Men lè yo rive yon lè, yo te regwoupe yo pou yo te ale nan yon kote ki lwen, pou yo te ka wè èske yo te ka kenbe lalwa Bondye a. E la menm, kote ke anpil lòt nasyon ki t ap sèvi zidòl, pou yo t al yon, pou yo t al, pou yo ta al, pou yo t ale yon kote byen lwen, pou te ka kenbe lalwa Kreyatè a. Oke, se sa m sot di nou. E kòman yo t ap fè konnen kote sa yo, kote yo te bezwen ale yo? Kòman yo te fè konnen yo? Kòman pou yo te fè konnen yo? Paske yo menm yo pa t gentan pase la deja. Anhan, nou pral wè byen. Yo fè nou konnen ke wa Salomon te gentan pase nan wout sa yo deja. Se konsa lòt wa ki vin apre Salomon yo te konn ale tou. Yo te deja konnen tè sa a se yon seri de tè ki vyèj, ki pa t ko gen anpil moun sou yo ditou. Daprè vèsè 41 an menm, se pandan 1 an 6 mwa yo te vwayaje ale nan zòn ki rele Asarèt la. Asarèt la se Lèzamerik. Lè y ap pale nou de Asarèt, se vwala nou wè Lèzamerik ekri nan Bib la. Lè y ap pale nou de Asarèt, se ke y ap pale nou de Lèzamerik. Oke, yo di ke se Amerik la menm ki ekri nan Bib la. E kote moun sa yo te konn ap vini an, se nan Amerik di, se nan Amerik Nò a. Se te nan Amerik Nò a menm yo te konn ap fè vwayaj sa yo ap vini an. E te deja gen yon koloni ki te ann Ayiti paske lè Salomon te vwayaje chèche bon lò a sou tè Ofir la ki se Ayiti, lè Salomon te ap vin te voye chèche bon lò a nan tè Ofir la ki se Ayiti, li te kite yon koloni pou chak lè y ap retounen. Paske se te yon tèritwa pèsonèl. Ofi a se te yon tèritwa ki te pèsonèl pou Salomon. Ayiti, se te yon tèritwa ki te pèsonèl, se te yon tèritwa de David. Èske nou konprann? N ap avanse. Se nan Bib la nou ye. M kwè nou ka al pran Bib la, n ap wè tout sa m ap di nou an. Talè nou pral wè, nou pral lize Ofir la pi byen toujou. Men n ap kouri paske nou pa gen tan ankò. E tè sa a menm, se eritaj de David li ye. E si nou tounen nan listwa n ap wè Asiryen yo, yo te depòte, yo te antre. Yo te antre nan kan Izrayèl la twa fwa pou kont pa yo yo menm. Yo menm yo te fè twa fwa nan kan Izrayèl. Yo t al depòte moun, yo te touye moun. Ou tande? Ebyen, vwala. E nan wayòm, lè y ap, lè yo te fon dènyè fwa, se nan wayòm di nò a. Nan wayòm di nò a. La a, bagay sa a pase pandan 720 lane, 720 tan avan Jezi, 720 lane avan Mesi an, bagay sa yo te pase. Ok, avan Jezikri, m di nou. Ok, wa Nebikadneza, nou konnen, nou konn tande pale de wa sa a trè byen. Wa Nebikadneza te fè yon envazyon. Li te antre nan wayòm di sid la pou l te kraze wayòm Jida a. Wa Nebikadneza te fè yon dènyè fòs, li te fè yon ravaj, li te antre nan wayòm di sid la, wayòm ann Izrayèl, wayòm de Jida a. Li te pou li te li te pou l te ka al kraze wayòm Jida a, pèp la te te regaye ankò. Pèp sa a pa gen chans menm. Enben, pèp la te regaye nèt ankò. Lè ke pèp la te regaye, nou pral wè, kounyeya ankò, bagay sa a, sa nou sot di w la yo, sa a, se li te pase 70 an avan Jezikri ankò. Ap envazyon Nebikadneza a. Te gen yon twazyèm dispèsyon nan pèp Izrayèl la. E, lè yo dispèse, yo y ale anpil kote. Men, pifò nan yo, sitou sa ki te nan wayòm disid lan, anpil nan yo te antre nan Lafrik, ann Ejip tou. Se yon fason pou yo te antre nan mitan moun ki sanble avè yo. Sa vle di w moun ann Afrik yo, moun Ejip yo, se son de ras nwa yo ye. Yo antre pami moun sa yo, se jis pou lòt moun pa konprann yo, pa konnen yo, pou yo pa diferansye yo, pou yo pa tiye yo, pou yo pa fin tiye yo. Enben, yo antre anndan Afriken yo. Vwala ke ou pral wè Afriken Se yon pèp ki vrèman mele pwason kraze nan bouyon avèk pèp Izrayèl la. Vwala, lè yo antre nan mitan moun sa yo, se yon fason pou pa ka diferansye yo. Paske moun sa yo nwè menm jan avèk yo. E n ap kontinye. E yo antre nan mitan moun sa yo paske yo te sanble avèk yo. Oke. Yo di, e! Men, Endyen yo ki te ann Ewòp e yo te vin jwenn Ayiti, yo, oke, Endyen yo menm, n ap pale w de Endyen Ewopeyen yo, menm Endyen Ewopeyen yo te vin jwenn sou tè Ayiti a, se te yon pèp nwa yo te ye. Se pèp sa a yo te kraze anpil la. Sa vle di w ke moun sa yo te vin jwenn pèp sa yo, Endyen yo, sou tè a, se te vrèman, tipikman, menm koulè avèk pèp Izrayèl la. Enben, sa yo fè, lè Ewopeyen yo, Kristòf Kolon, debake sou tè a, yo tiye moun sa yo. Yo tiye yo pou moun sa yo kòmsi pa gen pase yo, pou pa konn pase yo. Yo te detwi yo. Ou tande? Nou te konn tande istwa byen, kote yo t ap fè moun sa yo travay di lè yo vini, fè yo pase mizè, bagay sa yo, kounye a, yo te rann moun sa yo, yo te oblije ap mouri, yo te tiye yo. E n ap prale toujou. Nou menm, Ayisyen, sa m te ka, oke, nou menm Ayisyen, nou soti nan 3 tribi. Nou soti nan 3 tribi, nou pral di w. Nou soti nan tribi Levi a. E nou soti nan Benjamen ki sou zile nan Karayib yo, an tribi Benjamen yo. Nou soti nan wayòm di Sid, sa vle di anndan Ayiti, w ap jwenn Levi, Benjamen, w ap jwenn Jida. Pifò nan nou ki sou zile Karayib la soti nan wayòm Jida a. Se sa m te vle vin di nou jodi an ke nou menm pèp ayisyen, nou se pèp Izrayèl. Nou se pèp Izrayèl. Kenbe tèt nou. Asepte, asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, rejwenn Bondye, mande Bondye padon, nou tout, nou tout mas pèp la, fè yon sèl gwoup, mande Bondye padon pou sa nou fè, pou sa nou te fè yo, epi pou peyi nou an ka jwenn yon solisyon, pou nou ka jwenn delivrans. Kòm se yon pwofesi k ap akonpli, menm si nou ta fè sa jodi a, sa, nou te gen dwa pa t jwenn delivrans la touswit, paske fòk pwofesi an li menm, li fin akonpli. Se vle m te vin, vle m te vin fè w konnen ou menm, ou se pèp Izrayèl. Lè ou tande moun nan ap di w sesi, l ap di w sela, pran Bib ou pou w kab konprann. Pati, fè rechèch, konprann, pran liv ou, pran telefòn ou, moute sou entènèt, chèche ras, chèche rasin dè pèp. Ok. Men prèv ki fè nou wè ke wa Salomon te antre an Ayiti. M pral ba w prèv, m pral ba w kèlke prèv. Ay nou pa ka pale san prèv, fò nou bay prèv tou. E m swete ke yon moun ki te ki gade lòt videyo m te fèk fè la, ki paske m wè m te gen yon ti pwoblèm paske m pa t jwenn liv la, m t al rechèche l la. Si w pa li bout videyo sa a la n ap fè la a, w ap regrèt paske w p ap jwenn, w p ap konprann, w p ap jwenn bon bagay yo. Men prèv yo ki fè nou di ke nou konnen ke wa Salomon te antre ann Ayiti vre. E se pa nou, se pa nou sèlman ki ka esplike sa nan rechèch nou fè. Kristòf Kolon te ekri yon lèt avèk wa e rèn Espay nan. Lèt sa a, lè w fè rechèch, w ap, li pi fasil pou jwenn lèt sa a, li ekri ann anglè. Men, ou menm lè w jwenn li, eseye tradui l an kreyòl. Hey, tradui l an kreyòl, w ap wè ke ou menm ou se Izrayèl, Ayiti se Izrayèl, se Izrayèl menm. Se ann Izrayèl. Hein? Enben, oke, ann tande sa Kristòf Kolon te ap di avèk wa e rèn Espay nan. Men ki sa l te di? Li di konsa, nan lèt la li te ekri a, e men ki sa l te di avèk wa e rèn Espay nan. Li di, Gade! Pa egzanp, Salomon, Salomon ki, ki, Salomon kite yo, kite de Jerizalèm pou l te ale byen lwen pou yo chèche yon kote ki renome. Pou l te ale sou yon montay ki rele Esopora. Esopora se kote nou te di w ki rele yo menm yo te rele Sefar la. Sefar. Men ou konnen nèg sa yo se espanyòl yo ye. Yo fò yo bay non an espanyòl. Yo te di an se yo t ale an Sopora. E Sopora eskize m. Se li yo rele Sefar la, e Sopora a, se li yo rele Espay la. Koute byen. Li di te gen anpil prens ki t ale, ki t ap chèche yon kote ki te renonmen. Li di, nan yon, men yo te ale nan montay ki rele Esopora a, sa vle di Sefar la, li di nan yon espas, nan yon espedisyon, eskize m, sa vle di w lè y ap vwayaje yo vle di sa yon espedisyon kòmsi yon bagay ki espedye, nan yon espedisyon ke bato l yo te angaje, wa Salomon te angaje bato l yo nan espedisyon sa a, nan vwayaj sa a. Yo te angaje tèt yo pandan 3 ane. M te di nou sa, vwayaj yo te konn dire 3 zan. Pandan 3 zan yo te konn fè yo. Li di konsa, pou li, nan yon, yo te konn angaje pandan 3 zan pou li, nan yon montay. E montay sa a nou menm, wa e rèn Espay, nou genyen nan men nou. Paske l gentan vin jwenn Ayiti. Li gentan pran kat jewografi l tou, l brase l rive jwenn Ayiti. Kounye a li di, yo menm, wa e rèn Espay, yo genyen nan men yo. Yo jwenn kote sa a, yo di yo genyen nan men yo. Ann ale. Li fè konnen, nan zile ki rele Espanyola a, ou tande? Nou konnen yo konn, lè Kristòf Kolon te dekouvri Ayiti, li te ba l ti non sa a ki rele Espanyola, sa vle di w pitit Espay la. Sa vle di w se pitit peyi l li ye, pitit peyi l, li rele sa Espanyola. Li di konsa, Christophe Colomb te di wa e rèn Espay la ke non li bay Ayiti a. Se non sa a li menm li te bay Ayiti a. Ok. Ki se Española a. Se la menm wa Salomon te vwayaje chèche lò a. Se Christophe Colomb k ap pale konsa. Li di se la menm wa Salomon te vwayaje pandan 3 zan pou l t al chèche lò a. Al chèche lèt la w ap wè laverite ke m ap di w la. W ap wè laverite a. Se nan Bib la nou ye. Ok. Li di konsa, li, li, kon, li, se, li te voye al chèche lò a. Li konn, ok, Christophe Colomb konn sa. Se paske li, Christophe Colomb menm, li konn bagay sa yo byen. Se paske li li pasaj, ou tande, li li pasaj Esdras la, e pasaj ki nan liv la, nan Bib lan. Li li yo paske l konnen yo, ou konprann. Li di konsa, li te deja konn mond lan, se pa jan tout moun fè konnen l lan mond lan ye, paske gen moun k ap di latè è wond kòm yn boul bagay, li menm se pa sèlman sa yo li rete l di, men li konn mond lan, Christophe Colomb vwayaje tou, li chèche tou, menm jan avèk wa Salomon, avèk ansyen wa yo. Ey, li fè ke li di, nan, li di, Kote Salomon te voye chèche bon lò a, mwen jwenn li. Se li, li se Ayiti, se kote li bay non Ispanyola a. Li kontinye pou l di, Bondye fè mwen menm yon mesajè pou nouvo wayòm syèl la, pou nouvo tè a, se nou vo syèl la. Ok, li di Bondye, li fè li, Bondye fè li menm tankou yon mesajè pou nouvo syèl la avèk nouvo tè a. Ak nouvo tè a, y ap ka pale w, ka pale w, nan, y ap pale w, yo te, ou te konn tande pale de nan Apokalips la. Se de sa Christophe Colomb ap pale w la. Li di konsa, la, se de la l ap pale. E li montre m, sa, e sa Christophe Colomb k ap pale konsa. Li di konsa, Bondye montre l, men sa l di. Li di, e li montre m ki kote pou m jwenn li. Li montre, Bondye montre l kote pou l jwenn Ayiti. Ou tande? Li di konsa, e li di, li te fè m, li di konsa, pou l te fè bon, pou l te fè Bondye plezi. Christophe Colomb k ap pale. Li di pou l te fè Bondye plezi, an 1992, li te dekouvri kontinan endyen yo. Ki kote nou konn tande ke yo di Christophe Colomb te dekouvri an 1992? Se pa Ayiti? Enben, men kisa l ap di? Sa l ap di avèk wa e rèn Espay lan, mezanmi? Li di ke kote sa a l ap pale la, se kote Bondye te ba l posiblite pou l te fè l dekouvri an 1992 la. Li te dekouvri zile nan zile sa yo ke Endyen yo te rele Ayiti a. Christophe Colomb te ba li, te pale de sa. Endyen yo, se Endyen yo ki te rele espas la Ayiti, men lè Christophe Colomb menm te vini an, li te rele l Espanola. Ispanyola oubyen Espanola, m kwè nou konn istwa nou byen. Okle, prèv toujou, n ap ba w prèv toujou. N ap kouri pou wè si n a gentan bay. Prèv toujou. Li di konsa, Enbyen, oke. N a pral gade èske Ebre yo te vin ann Amerik vre. Ki prèv ki ka fè nou konnen Ebre yo te antre ann Amerik? Enbyen, sa k fè nou konnen Ebre yo te antre ann Amerik? N a gade nan, oke, nan rekòd bagay akenolojik yo, nou wè kote ke yo te jwenn 10 kòmandman an, yo ekri nan yon wòch. an ebre, nan fòm alfabèt ibrarik, se yon ekriti depi epòk Salomon, depi nan anviwon 900 tan avan Jezikri. Ki bò yo te jwenn li? Ozetazini. Epòk, ok, wi. Anviwon 900 zan, 800 a 700 tan avan Mesi a. Yo t ap ekri nan, yo te ekri nan menm ekriti sa yo. Wòch sa yo, yo jwenn li nan Etazini, nan yon kote yo rele Ohio. Ohio, se nan yon vil Ozetazini ki rele Ohio. Alò, se an anglè wi sa ekri. Se Ohio oubyen Ohio, m pa konnen, m pa konn li anglè, mwen menm m pa pale anglè. E daprè dat yo ba li, yo di se nan anviwon 1000 a 250 lane. Se nan epòk sa a wòch la, wòch sa a te la. Men daprè ekriti a, li la nan tan, li la lontan anpil, li ka depi nan 2000 a nan depi anviwon 2000 a 2500 ane. E gen yon lòt yo jwenn nan vil ki rele Tennessee, nan zòn yo rele Tennessee toujou, toujou nan Etazini, toujou nan zòn Etazini an. M ap prese mezanmi, m pa vle videyo a twò long. Ey! Ki make Jida an ebre. Wòch sa yo jwenn nan Tennessee a, sa ki make sou li se Jida an ebre. Nan lèt, nan alfabèt ibrarik la, li make Jida. Sa yo se prèv ki pou montre w Ebre yo te nan Amerik la. Yo t ap fè tou Amerik la vre. N ap kontinye. Gen yon lòt yo jwenn nan yon lòt vil ki rele New Mexico, New Mexico, tou. 10 kòmandman an te ekri ann ebre. Se bagay sa yo ki pwouve nou ke pèp ebre a te ann Amerik depi avan menm Ewopeyen yo te mete nan tèt yo ke tè sa a te egziste. Se pa Kristòf Kolon ki te vin dekouvri peyi an, men te gentan, men laprèv è byen grand, poukisa lè l te vini li te jwenn Endyen yo sou li? Se paske te gentan gon moun ki te dekouvri yo, vrèman moun ki konn listwa l ap konprann sa m ap di. E paske yo te gentan dekouvri l deja. Ki fè lè l vini, li jwenn Endyen yo sou li. Pa di a e Kristòf Kolon dekouvri, pou Kristòf Kolon li dekouvri Ayiti an 1492. Men se pa pou Ebre yo. Ebre yo te gentan dekouvri l deja. Ey! N ap kouri toujou. Kounye a menm, kounye a, n ap tounen nan Bib la ankò. N ap kouri ale nan Bib la, nou pral nan Jenèz 10, vèsè 25. Kisa yo di nan Jenèz 10, vèsè 25? Jenèz 10, 25, sa l di? Jenèz 10, vèsè 25, ki di konsa, ki di konsa, mezanmi, 24, 25, li di konsa, Ebè te, yo di, Ebè te gen de pitit gason. Youn te rele Pelèg, paske se nan tan li, nan tan li, moun sou latè te divize youn ak lòt. Mezanmi! Ban m fin li vèsè a. Yo, y ap pale nou de Ebè. Ebè te gen de pitit gason, youn te rele Pelèg, paske se nan tan li moun sou latè te divize. Kounye a nou pral youn ak lòt. Kounye a nou pral jwenn lòt, kòman yo te rele lòt frè l la, se de yo te di. Yo te rele frè l la Joktam. Joktam te papa Almodad, Chelèf, Azmavèt, Jerak, Adoram, Ouzal, Dikta, Obal, Abimayèl, Seba, Ofi. Te bezwen rive sou non sa a, sou Ofi a. Nou konnen byen ke lè w abite nan yon kote nan tan lontan, zòn sa a, li pote non w. Li pote non w. Enben, se apati de la ke tè sa a ta pral pote non Ofir la. Se la ki fè yo menm yo te rele tè a Ofir la. Oke. Ban m fè yon ti tounen. Ban m fè yon ti tounen. Oke, oke. La yo di konsa, nou wè ke Ibè ki se Ebè ki se papa Ebre yo. Se li ki papa Ebre yo, Ebè a. Ebè a se papa tou Abraram. Se nan epòk sa a tè a te divize, li te genyen de pitit gason l yo. Se nan epòk sa a tè a te divize a. Ankò m ap di nou, Ebè a se li menm ki papa Abraram, sa vle di papa Izrayèl. Se papa Abraram, papa Izrayèl tou. Oke. Youn te rele Pelèg, lòt la te Joktam. M sot di nou sa. Sa k te rele Pelèg la, li te rele, li te rele konsa, paske se sou tan pa l la tè a te divize, oke. E yo te divize tout yo pami tout nasyon yo ki sou latè a, tout nasyon yo te divize. Oke. Pou Joktam, mezanmi, pou Joktam, nou nan vèsè 29 la, vèsè 29, wi. Vèsè 29, èske m pa t mete m nan ladan? Èske m fè erè, non? Oke, oke, vèsè 29. Vèsè 29, li di, nan vèsè 29 la, li di, Avila, Avila, aprè li di Ofir, Avila ak Jobab, yo tout se pitit Joktam yo te ye. Tè kote yo t ap viv la te pran depi lavil Mecha, li moute kote lavil Sefa. M te di nou kote misye te rele Sòpora a. Tande, kote yo t ap, Kristòf Kolon t ap rele Sòpora a, se li menm yo te rele Sefa a. Se espas kote ki rele Sefa a. Men li menm li te rele l Sòpora. Oke. Li moute lavil Sefa, jouk mòn ki bò kote solèy leve a. Ou tande? Li rive jouk kote nan mòn kote solèy leve a. Wi. Oke. La a, nou, n ap jwenn, nou jwenn tout non pitit Joktam yo. Ki kote nou jwenn tout non pitit Joktam yo? E Ofi, Ofi a, se tè ki te gen tan divize depi sou tan Ebè a. Oke, vèsè 30 la, vèsè 30, ann ale li vèsè 30 pou nou, vèsè 30 di ke, vèsè 30. Ok, m te gentan li vèsè 30 la, n ap li, èske m bezwen li vèsè 31? Vèsè 31. Ok. Li fè konnen, m te gentan li l, m ap dekòtike l pou nou, li di, la te gen yon mòn, mòn ke Kristòf Kolon te rele Sòfora a. Men sa m sot di nou an, se fa a. Se fa la. Li rele l Sòfora. Se li ki rele Sefa la. M redi l ankò. La, se la ke Kristòf te di li jwenn mòn Sòfora a. Se la Kristòf Kolon di li jwenn mòn Sòfora a. La a, nou wè mond lan vin divize an de, yon pati pou Joktan, lòt pati a pou Ebè. Pati, pati, pati ke yo rele pati emisfè wès la, nan nou jwenn pitit Joktam yo. E lòt pati, se, lòt pati a se kote, se kote Pelèg li menm li pibliye, se kote Pelèg li menm li pibliye lòt pati Izrayèl la. Nou tounen sou Ayiti. N ap pale de Ayiti ankò. Paske fò nou jennen Ayiti nèt ale pou w ka jwenn rèv yo. Paske se nan Bib la nou ye, rete nan Bib la, n ap pale w de Ayiti. Se depi sou epòk Salomon yo te bay nasyon sa a non Ayiti a. Depi sou koloni li te kite sou tè a, sonje byen ke Desalin, on ti kras istwa. Sonje byen ke Desalin te retounen avèk non peyi a te genyen an depi anvan Ewopeyen yo te antre anndan peyi a. Poukisa li te tounen avè l? Nou wè sa, sonje istwa aprann aprann nou ke yo te touye tout Endyen yo. Istwa, m te sot di nou sa, yo te touye tout Endyen yo lè yo te vini. Yo te detwi yo. An palan de kolonizasyon Kristòf Kolon an, li tiye Endyen yo, li soti pou l ta detwi moun Salomon te kite yo. Men la, la, e kòm yo te, kòm yo te touye tout, kòman Desalin ta pral fè konnen? Desalin ta pral konnen, se paske depi avan Desalin te gentan konnen tè sa a, se pou nou ke l ye. Depi avan Desalin te gentan rekonèt tè a se pou nou li ye. Li te konnen ke pèp sa a, pèp ki ap viv nan peyi a, sou tè Dayiti a, se yon melanj li ye. Se pèp Izrayèl ki antre depi sou wa Salomon an avèk lòt gwoup pèp Izrayèl ki te nan Lafrik de Lwès ke yo te pran nan trèt negriye a, nan trèt negriye a, mete anndan zile a, de gwoup sa yo vin fè yon sèl. Tande? Sa vle di w, Desalin te gentan konnen, pèp sa yo k ap viv sou tè Dayiti an, se yon pèp melanj li ye. Premyeman, n gentan konnen se yon se pèp ki te la deja yo, an palan de Endyen yo. Anplis ankò, pèp ki yo te ki ki an Afrik de Wès yo, yo te mete nan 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 trèt negriye a, yo vin fè yo vin fòme yon sèl gwoup. Lè nou nan Jenèz 12, 7 avèk avèk 9, de nan nan Jenèz 12, 7 avèk 9, kisa l di li menm? Li di konsa, Jenèz 12, Jenèz 12, vèsè 7 e avèk 9, men sa l di. Vèsè 7 di, vèsè 7 la di, Abraram fè yon vizyon, li wè Senyè a ki di l, Men peyi m ap bay pitit pitit yo a, pitit ou yo a. Se la Abraram bati yon lotèl pou Senyè a ki te parèt devan li nan yon vizyon. Apre sa li pati ankò l ale nan mòn ki toupre lavil Betèl sou bò solèy leve. Li moute tant li a la nan Betèl sou bò lanmè Ayi. Anben, e de Ayiti wi y ap pale la. Si ke se sa e pa Ayiti. Si ke la a, antre nan vèsè, nan Jenèz 12, vèsè, etidye vèsè, al etidye vèsè 8 la byen, pou wè, èske ou pa wè yo prèske pale w de Ayiti. Yo pale w de Ayiti menm. Te sou bò solèy leve. Li di w, ban m repran vèsè a, li di konsa, apre sa, li bati ankò, l ale nan mòn li te moute tant li la, Betèl te sou bò lamè, e Ayi te sou bò solèy leve. Ayiti te sou bò anndan, sa vle di w, sa Ayi a, li toujou anndan Ayiti toujou, men pati sa a te sou bò solèy leve. Abram bati yon lotèl pou Senyè a la tou, epi li fè sèvis pou li. Li vwayaje toujou, li desann nan direksyon sid, bout pou bout, jouk li rive nan rejyon Negèv la. La a, mezanmi, nou wè ke, nou wè kote Abraram te bati yon lotèl ant Betèl, Betèl vle di maison de Dieu, avèk Ayi, ant, li te bati l ant Betèl e Ayi, ti. Kote sa w pa ka konprann nan? Ant Betèl e Ayi, ti. Ale nan Jenèz 12, vèsè 7, 8, 9. Ok. Han avèk Ayiti. Tou de anndan, tou de pati sa yo, yo anndan Ayiti. Bondye, se la ke m rete avèk nou, mezanmi. M swete ke gras de notre Seigneur Jésus-Christ soit vous béni. E nou gen pou nou rewè ankò nan yon pwochen videyo. E m pa konnen si m ap kontinye debat sijè sa a, men tout otan Bondye ban m posiblite pou m debat li, m ap debat li. Men, konsa m gen dwa pran yon lòt pati, men toujou, se toujou espas biblik ke nou n ap difize sou chanèl sa a. Nou pa gen lòt bagay ke nou fè sou li. Ankò, pataje videyo a avèk zanmi w. Epi like li, kòmante l. Bondye a beni w. Gras Bondye kouvri w. Pase yon bon moman. Nan non Senyè a ki gen tout pouvwa.